Epi yo te ka di, anyen pwoblèm, m p ap di w p ap ka ale ankò. M ap jere bagay la yon lòt fason. Kèt, mesye. Eben Djendjou me di nou n pa ta Endyen ankò, wi. An, se yon kela ka di. Ho, ho, poukisa w fache konsa? Antouka, Bedjine, m ale tande. Kòm m tande w ap di Kadilak p ap ka ale, mwen menm, se pa ki ke bagay sa a, mwen m ap fè m ale. Ho, ho, lò si w ap ranse la a Kadi. Kadvi, Kadvi wi. E pa Kadvi m ka ale. E, e, Kadvi nan p ap ka ale. Paske m boute siwo sa cheyi. Pa mè. Ta sanble Kadvi lak serye. Pwoblèm yo miltip. Oh, sa vle di la. Pou Kadvi lak di ke li vire do ale kite m? Non, non, franchman. E, e, sa m wè a la, se pa sa l ye. Kadvi la pa m nan, Kadvi pa m nan ki pran tan li vire do n ki pri Bedjine. Kadila genlè pa konn kisa l fè la a. E, e, menm si se Kadila sa pou yo se tande. Paske, menm si Kadila ta vle ale, menm si Kadila ta gen lwa nan dèyè l, jan Kadila fin goute siwo sa la a, ou te wè l gentan fin goute siwo a, Kadila p ap ka fè yon pa. Se la a Kadila k ap rete. E, e, kòm se la a, Kadilak pran m pou Ti Zina, Kadilak pran m pou te kenbe sim. Epi tou, wè ti blan sa ki vin di, oo, li vin pote plent pou mwen an, m pral fè ti blan kite. Se pou ti blan kite m kwaze ansanm avè l, ti blan ap wè kote m pral met bagay nan men l. M ap fonn tèt li avèk kout wòch. Kounye a la, ti gang bezwen se Kadilak ale. E, e, Kadilak mèt ap ranse, li dò mèt vin kote tripotay. Kadilak p ap ka ale. Ban mwen dèyè ti blan. M pa bwè, m pa sou, men m deranje. Mesye, bagay yo pa ka fèt konsa non. W ap viv nan yon ti peyi, ou poko achte yon ti gamo kleren, ou poko achte yon ti boutèy wonm, ou byen kout bouche ou fè ladann, lè w gade l gentan fini. Ayayay, e sa, sa lous ki gen isi mesye. A vle di, pou talè a la m achte yon ti boutèy wonm, m poko fè byen kage nan wonm nan, pou wonm nan gentan fini, e sa, bon, moun pral mouri nan peyi sa vre mesye. Gade kon gen moun pral manje moun. Bon lè k pral rive nan peyi sa. Moun ap bezwen moun pou manje. Ou pap jwenn moun non. Tout moun nèt ap chèche viv pou tèt yo. E tout moun pral al kache. Moun pral al mache manje moun nan peyi a. E se an blag konsa. Di kèk tan sou rezo a la. Pa gen zen non. Se nèg nan pase pa gon ti zen non. Sa k ap pase konsa? Ban m fon moute Facebook la m wè. Ban m moute Facebook la pou m wè kisa k gen ladann. Ase, m konnen Facebook sa li menm, li p ap pa gen zen ladann. Ban m fon moute Facebook la m wè. A sa ye la? M di, eh! Ban m wè. Bedjine, Bedjine ki lage on nouvo slogan. Ban m klike sou sa m wè non. Kadilak p ap kale, Kadilak p ap kale, woy, paske l goute nan siwo sa cheri. Ki bagay Bedjine? Oh oh! Men kou ki ko. Pwoblèm yo miltip. Bon se pa zo vle vle mesye. Ki bagay Bedjine? Sa Bedjine ap ban m la? Bedjine, Bedjine gade. Ann e tounen l ankò pou tande. Mesye, men Bedjine la gen sou li. O mwen menm ki panse m p ap jwenn ze semèn sa a. Pou m lage mesye. Gade, gade, gade jwenn ze mesye. Ti John, wè, wè la, m poze m tèt frèt. M pral fè Ti John koupe sa. Ti John koupe l lage m. Lè di la emisyon an bè Bedjine. Fò Bedjine eksplike m kisa Kadilak pa gale. Wè rès ki gen isi mesye. Men koup ti ko. Oh! Le grand Kadilak, e bò w pase sou mwen ou pa ta renmen m. Monchè Dadou, si m di se ou menm m wè ki kanpe la, monchè, m fè manti sou ou. Oh, sa k pase k ap di la? Pale ansanm avè m monchè. Di m non, kisa k pase? Dadou, bagay yo anpil. Bagay yo anpil nan men. Tèt mwen cho la, Dadou. Tèt ou cho Kadilak? Jan m wè w ap bekwat la, w ap bekwat la. Ou genlè pwale. Ah, Dadou, m pa nan bagay sa ansanm avè w non. Ou tou soti ansanm avèk bagay sa w fin di a. Non, non, monchè Kadilak, ki bagay m di? M pa di anyen non. Sèlman m wè w ap bekwat, w ap bekwat. M di genlè w pwale. Ah, Dadou, sove je m zanmi w, pa vin pale m de bagay sa la. Donk, Kadilak, m pa kapab adobe sa. Monchè, ou genlè pa t la. Ou genlè pa t petèt de di m t ap bi ale. Dadou, Dadou ankò. Si w ap pale ansanm avè m, pale ansanm avè m. Pa vin mele m nan bagay sa. Bagay sa deja ki p ap chaje tèt mwen la. M wè tout moun met, se yon sèl bagay y ap pale, Kadilak p ap ka ale, Kadilak p ap ka ale. Ebyen ou konn sa k pase, ba la si w wè verite, si w wè verite m ye. Non, monchè Kadilak, e m konprann sa w di a. Paske mwen menm, an ma konesans, lè m ap byen gade, m santi se yon erè. Paske m pa kwè w t ap ta ale konsa. Sa se gen ifrit. Konsa ifrit gen anpil. Ah monchè Dadou, ou kòmanse ap byen pale, ou pa ka ap trip sou mwen ankò monchè. Lo Kadrilak, se pa trip m ap trip sou ou monchè. Dayè ou wè se yon sekou m ap pote w. Monchè Dadou, si se konsa w ap pote m sekou a, w ap bezwen pote m sekou a. Ou wè jan n ap fè a la a? Si nou konnen se konsa nou pral tounen yon pwopo nan mouda m, monchè, m prale. M prale vre. Jan m wè n ap di Kadilak p ap ka ale a, mwen m ap fè nou wè m ale. Kèt mesye, Kaka gen nè voice vre mesye. Epa Bedjine kap vin anba la avèk gwo bout wòch li nan menl la. Mesye, piga Kadrilak ta al pale bagay la vre avèk Bedjine non. On ti plent m pòte nèg la misye ki pa di Bedjine sa. Oh oh. Kaka voye, banm lage pyem papa. Ey, di blan. Pa kouri non ti blan. Pa kouri non. Depi w kouri la ti blan m ap fann tèt ou avèk on wòch. M ap fè w konnen fò w aprann respekte moun. Nou soumoun twòp e pa fòt nou non. Entènèt nou jwenn sou rezo a pou n gad videyo moun. Ti blan depi w kouri la m ap fann tèt ou an plas. Pwoblèm yo miltip. Ah Bedjine, mwen pa kwè sa bezwen rive jiske la non. Paske sa ka rive se yon erè ke ou te fè. Non, m pa t fè erè ti blan. Non, franchman m pa t fè erè. Ou konnen se yon erè m te fè konsa, epi w kwaze avèk Kadilak nan lari, ou arete m ou di Kadilak po, ou vin pote plent pou mwen, pou kisa ou vin pote plent? Paske m di Kadilak pa ka ale. Kòmsi lè w panse Kadilak ap ka ale ou menm? Non, jamè. Ay monchè Bedjine, M mal pati. sa k fè m vin di sa a, se pa paske yon pwoblèm gason avè w non. Dayè Bedjine, bon nan sòt pi bon fanatik ou ye wi. Pa gen yon mizik ou soti konnen menm pou m pa tande non. Wè jan w wè m G-boy la la a, jan m di gason, depi w soti yon mizik, m mete G-boy la de kote pou m ta konn mizik ou a Bedjine. Sa vle di, sa k fè m al pote plent pou ou a Bedjine? Non sa monchè Bedjine, fò w ka konprann nou tou. Rive yon moman nou defann nou twòp Bedjine. Chak ou voye yon kaka, nou toujou ap defann ou. M ap sonje w al nan yon entèvyou, yo mande sa k fè w kontan konsa, ou di e paske Jezi sou kè w. Lè yo mande w èske fanatik ou yo pa sou kè w tou, ou di o wi, fanatik ou yo sou kè w non pli. Olye pou w ta di fanatik ou yo sou kè w osi, ou di fanatik ou yo sou kè w non pli. Ann serye Bedjine. Yo defann ou twòp ou vòlè, fò w aprann jere bagay yo. Sa vle di, ou te oblije al pote Kadilak plent pou mwen pou sa? Kounye a la a, moun pa ka fè yon ti fot nan peyi sa a. Depi yon moun fè yon ti fot, nou gentan di ke wi, moun nan pa t al lekòl, moun nan pa t al lekòl, moun nan pa t sesi, moun nan pa t sela. Kòmsi la a, ou panse lòt moun yo, lòt atis yo, Se pi fò, pi fò pase m. Non, jamè. Gade non, m ap fè sa nou vle. Nou pa ta bare Bedjine tande. Nou konn kiyès ki la? B, B, Bedjine! Mwen menm se mwen k Bedjine nan. Gade yo pa konn bare lapli tande. Ah Bedjine cheri, ou pa bezwen ap bat kò w. Moun ki fè konnen yo pa konn bare lapli. Ou konprann? Men Bedjine an serye. Si w kite koze sa a tonbe nan bouch Kanye Alèt, kaka ap voye sou ou wi. W ap wè kat vlat lanmò wi. Gina ti blan, gade, pa kite m frape wòch sa ki nan nen nan tèt ou non. Kòmsi e konprann ou konprann. E tande ou pa tande m te di w kadilak pap ka anè? Kòmsi ou pa konnen kadilak goutè? Wè, men ou tounen di menm bagay la la ankò. A monchè Bedjine, m ba w vag. Monchè Dadou, jan m ap reflechi a la, m gen lè ap pran yon desizyon radikal. Paske bagay sa a, si bagay sa a kòmanse ap pran sou entènèt la la konsa, pèp ayisyen p ap kite m anpè non. Monchè Kadilak, ha, m pa kache di w, wi jan m ap wè kòmantè yo la frè m, bagay la gentan pran tout entènèt la wi. Se chans wi la pou moun di li w Wally Alèt pa gentan tonbe sou bagay sa. Monchè Dadou, kòmsi w te konnen. Pandan w ap pale de Anie Alèt la la, lè m ap byen reflechi, m santi Anie Alèt pa t konn ban m tout bagay sa yo non. M gen lè ap lage kò m nan men Anie Alèt wi. M gen lè ap retounen nan sous la wi rappa. Paske yo toujou di, l'eau retourne à sa source. Monchè Kadilak, m p ap ba ou avè w non Kadilak. Sa vle di, ou pral tounen avèk Anie Alèt. Monchè, jan bagay la ye a la, pa gen lechwa non. Kadilak, pa di m ou serye. Gade w poze mesye. Ti John, Ti John, Ti John. Lage kamera. Kadilak, vit, vit tounen non kò pou tande. Monchè, jan w tande a frè m, m ap retounen. M gen lè prale. Ki bò w prale a Kadilak? A monchè Kadilak, ou ka jere ti sa ansanm avèk Bedjine monchè. La pa gen balèl pou gita a li la monchè. Monchè, m ap gade kisa m ka fè Dadou. Anvan balèl sa di ke rive pi lwen, m pral al di ke m pale ansanm avèk Anie Alèt, pou m konn kisa l panse. Si pou m ale, m ap ale. Ebyen, lage plo monchè m. Ou wè talè. Jan bèl bèl! Pwoblèm yo miltip. Monchè, jan m wè Kadilak ap lage koze nan kònèt mwen la, Bedjine genlè benyen dans la cacatri wi. Pwoblèm yo miltip. Monchè, m pa ka kite ti koup sa kraze konsa non. Jan ti koup sa bèl, jan duo sa bèl, mesye, m pap janm kite sa pase konsa. M pral al lage koze a nan men Bedjine pou Bedjine soume l, pou Bedjine konn kisa pou l fè. Paske m pap janm kite Kadilak ale. Monchè, ban m al di Bedjine Kadilak ale tande, se pou Kadilak jere bòt pwoblèm li.